Jodi a nou nan legliz Kazal, ki gen patwon li, ki se Sen Michèl. Nou avèk Reveran Pè Pascal. Nou felisite l pou bèl legliz sa a. Answit, nou te swiv yon bèl mès jodi a. Tout fidèl yo te kòmsi antouzyasme. Nou ta renmen poze li kèlke ti kesyon ki gen rapò avèk sitiyasyon zòn nan, legliz la, d'une manière générale. Avan tou, nou ta renmen ou jis kòmsi prezante, answit pou pale nou un peu de legliz lan, tout sa. Bon, non pa m se Pascal Renoncourt, misyonè klaretin, e kote nou prezan pa bò isi, e vè lane, si m pa twonpe m, 99 2000. E ou te pale m de sitiyasyon zòn nan. Nou tout wè l, nou konstate li. Se yon zòn k ap fè jefò pou li kapab jwenn e pwogrè. Ansyen non pap nou, Jean Paul II. Nou konnen yon plas devan yon pawas, se li menm ki bay bote, se li menm ki mete vi, e tout aktivite kiltirèl, espirityèl. Ok. Kounye a nou nan gwòt, e nou kapab di nan peyi nou, nou rekonèt kòm Vyèj Nwa, Notre-Dame Częstochowa. E nou konnen ke aparisyon li se an Polòy. Bonjou, mwen se Marie-Andlène Garçon, mwen se yon layik angaje nan legliz Sen Michèl Kazal. Mwen se kowòdonatris gwoup Messager de la Persévérance, ki se yon gwoup misyonè e nou konn òganize pelerinaj. E donk, nou vle pale kòman Częstochowa rive Kazal. Istwa Częstochowa, dans un premier temps, se Sen Lik ki penn tablo Częstochowa daprè tradisyon. Epi, kounye a la, yo te jwenn tablo sa, tablo sa te tonbe nan men yon moun ki te yon prensès, ke au fur et à mesure, li pa t vle rete kay prensès la, li te vin, nan plizyè vwayaj yo te fè, li te vin rive Polòy. Lè l rive Polòy, yo te enstale l sou montay Częstochowa, se pou sa li rele Notre-Dame de Częstochowa. Epi, kijan l fè rive Kazal? Nan istwa peyi Dayiti, te gen sòlda polonè yo, lame Expédition de l'éclair sou zòd de Bonaparte, te voye sòlda polonè yo pou yo te kapab ranfòse esklavaj. Lè Polonè sa yo te rive ann Ayiti, yo te jwenn lame endijèn nan, yo te konsolide avèk yo, yo te sansib alega de mizè esklav yo, yo te sansibilize yo, ba yo dè zide, kote yo te reflechi ansanm pou yo te wè ki estrateji pou yo te fè pou Ayiti te soti nan jouk esklavaj la. E se konsa, sòlda polonè sa yo te venere Vyèj Nwa, ki te Vyèj Częstochowa, yo te rive Kazal avèk li. Te gen yon granmoun nan zòn nan, yon ansyen, nou te konn wè foto a lakay li. E se konsa, madam Préval, ki se Guerda Benoît Jerry, te fè demach vizavi avèk monsenyè yo. Te gen yon monsenyè ki te vin la pou yo te enstale Vyèj la Kazal. Se konsa ke Vyèj la venere Kazal timidman. Men kounye a, mwen menm mwen te gen chans al vizite nan yon mès Philadelphia, kote yo gen yon bèl pawas la, kote m te wè anpil pèleren ki vin vizite zòn nan pou te vin priye Manman Mari, sou vokab Częstochowa. Nou menm, nou ta wè ke li ta enpòtan, piske pa gen Częstochowa pyès kote ann Ayiti, nou vle pou nou konstwi yon chapèl de preferans dedye avèk Częstochowa, pou nou envite pèleren du monde entier vin Kazal pou nou kapab venere Częstochowa, e nou fyè de Vyèj la, paske se yon vyèj koulè nou, e pou Ayisyen yo plis adapte yo, e nou swete dorenavan pou Kazal ta dedye kòm yon sit pelerinaj avèk Częstochowa, e m kwè ke l t ap bon paske nou gen Sen Michel Archange nou fete an septanm, Częstochowa ap selebre chak 26 out. Donk nou envite tout moun pou yo te ka patisipe. E nou wè nan gwòt sa, anpil moun vin lapriyè, yo trè rekonesan avèk Tchékoslovak ke gen de mirak ki fèt, menm jan ke o Polòy, Filadelfia, gen mirak ki fèt kote moun yo kite beki, yo kite yon pakèt pyès yo, men isit tou, menm nou lè nan chapèl Sen Michèl, te gen yon moun ki te vini, ki te resevwa yon mesaj, li te vini Kazal, li te paralize, li te vin lapriyè, epi li te soti geri.